Kòman nou ye? Kòman nou ye? M swete ke bwi a pa deranje nou, pa anpeche ke nou tande m. Paske, ay, monchè, e mwen menm a chak fwa ke m di afè Ayiti sa, se yon bagay m p ap foure bouch mwen ladann. Men m gon bagay ki toujou pouse m di yon pawòl. Paske, alò se pa tèlman kòmsi Ayiti non. E se de preferans sa k ap fèt ladann. An tèm de demagoji a tou lè nivo. Ki fè ke kòm mwen se yon nèg ki renmen analize, ki renmen poze kesyon, ki pa renmen ale avèk lafoul. Donk m toujou ap fè sentèz, kesyone. E menm lè m pa fè l sou Facebook, men m toujou fè l avèk zanmi m, kesyone yon seri de bagay. Semèn ki sot pase a la, gon potorik gason k tonbe, e yon pil konesans, e pa yon pil nèg ki gen konesans san konsyans Ayiti yo non. Yon pil konesans men yon nèg ki gen konsyans, yon nèg ki renmen Ayiti tou. Ki tonbe. Ayiti peyi espesyal, donk nou tande anpil pale, anpil k ap fèt. Epi nou wè de moun k ap di de bagay nan tout kan, nan tout sans. E se pi gwo pwoblèm Ayiti sa, paske tout moun se espesyalis nan sekirite, tout moun espesyalis nan krim, tout moun espesyalis nan tout bagay. Epi nou tande gouvènman an k ap akize moun nan opozisyon an ki ta ka genyen bagay pou yo fè krim sa. Nou tande moun nan opozisyon an tou ki otomatik lanmò a fèt e ki voye dra sou gouvènman an tou. Nou tande yon pakèt bann lòt moun k ap pale. E m tande analiz yo, gen de tèz m on ti jan bagay. Natirèlman, tout moun ki petèt gon ti limyè oubyen k konn gade film ka konprann ke lòske genyen on ka konsa, on ka kote moun mouri, e premye bagay on anketè met nan tèt li, se ke li pa ka neglije okenn pis. Li pa ka neglije okenn pis. Paske si l pati avèk yon bagay nan tèt li, ke se tèl kote, li gentan, ankèt la gentan byeze. E se sa nou wè anpil moun ap fè nan laprès, etsetera. Se eseye oryante ankèt la. Se jwe sou lopinyon pou fè ke anketè yo e jij ke dosye a pral nan men l, pou ke dosye a se yon dosye ki gentan byeze, pou l gentan ale nan tèl sans. Donk, m pa kwè kèlkeswa moun ki konn reflechi oubyen ki gen kapasite pou fè analiz, pral jis aksepte ke on moun vin la ou di l konsa, krim sa ki fèt la, se opozisyon k pou fè l, paske mesye a t ap pale de konstitisyon e sanble l gen bon rapò avèk prezidan an, e sanble ke li ta pral patisipe nan kesyon mete on konsèy konstitisyonèl sou pye, li ta pral bay apui li, li ta pral fè de bagay paske opozisyon an vle ke se li menm ki pou fè konstitisyon an. Ni m pa pral dakò tou pou moun annik rete tou ou di m konsa, puiske l mouri nan antouraj e a pwoksimite de pouvwa a, puiske l te konn fè kèk deklarasyon ki ta sanble ki ta sanble ta ka deranje pouvwa, oubyen yo pale de feu d'artifice. ki tire an menm tan, yo pale de, ou konprann, pwoksimite, etsetera, e lòt bagay ki fèt sou krim de sèn nan, etsetera, e ki fè ke l ta ka sanble avèk kesyon on krim deta. Men gen lòt moun ki vin a lòt tèz tou. Pa bliye, an menm tan ke tou, misye tou, se te yon avoka. Donk, ou pa konnen ki koz l ap plede ki ka mete l nan yon pozisyon kote ke de moun, de gwo ka ke l genyen ki ta ka an menm tan vle lanmò l. Donk, tout pis yo a analize. Fòk youn pa neglije, paske l ka youn oubyen lòt. Paske premye kesyon ou ta poze tèt ou, ki enbesil pou laprezidans ta enbesil pou ke li yo pa fè tiye misye pandan l ap sot nan biwo l, men yo fè tiye l bò lakay li, tou prè avèk laprezidans, etsetera, etsetera. Bon, natirèlman, gen yon bann done, yon bann de bagay k ap di. Mwen, m panse ke tout moun tèt frèt, tout moun ki gen kapasite pou analize, w ap fè dè analiz, men w ap menm kesyone analiz ke w fè yo, ann atandan ke genyen dè verite ki soti, paske menm jan ke li ka soti o nivo de la prezidans, li ka soti o nivo de lopozisyon tou ki di, oubyen o nivo de lòt gwoup ki anndan peyi a, ki ta ka di si n fè l la, l ap otomatikman sanble ak sa. M pa spesyalis nan sekirite pou m konnen distans kay mèt la avèk distans kay Jovenel, ki distans yo ye, ou ankò an matyè de sekirite, konbyen distans la sipoze ye pou l konsidere kòm yon perimèt de sekirite pou la prezidans. Èske l te anndan perimèt la oubyen l pa t anndan perimèt la, etsetera. Bon, se gen anpil bagay ki pou fèt, ki pou fè limyè sou li, kesyon bakòp, kesyon etsetera. Menm si, malgre ke mèt la se, malgre ke mèt la se yon moun ki senp, se yon moun ki modès, e anpil moun pale de neglijans tou, paske nan nivo sa pou pa gen ankenn kamera lakay ou ki bay sou deyò, nan nivo sa, e ou gen dwa pa vle pil sekirite, nèg ak gwo zam, bagay dèyè w, men nan nivo sa, gen yon minimòm de prekosyon, yon minimòm de mezi ke m estime ke ki ta ka pran pou yon moun nan nivo sa, pou ke li ta asire pwòp sekirite pa li. E èske kay sa se pa yon kay ki ta dwe toujou gade, etsetera. Bon, natirèlman, tout analiz yo ap fè, gen ti neglijans kanmenm de la pa de jij sa ki tonbe, de batonye a. Alò, mwen menm gon bagay bokou plis ki atire m nan bagay sa. An Ayiti, ou gen enpresyon ke gon gwoup, anfèt, chak gwoup moun k ap viv nan peyi a, depi yon sitiyasyon pa touche l pèsonèlman, li pa enterese avè l, sa pa gade l. Nou leve samdi maten, nou tande dwayen an mouri. W a di ke an Ayiti pyès moun pa t konnen ke te gon pwoblèm jistis an Ayiti. W a di pyès moun pa t konnen te gon pwoblèm ensekirite an Ayiti. W a di pyès moun pa t konnen l'enquête se poursuit se yon bagay ki monè kourant an Ayiti. Pyès moun pa t konnen ke gen malvèsasyon k ap fèt nan tout nivo yo. Pyès moun pa t konnen Mireille Durocher Bertin te mouri, li pa jwenn jistis. Pyès moun pa t konnen Jean Dominique te mouri, li pa t jwenn jistis. Pyès moun pa konnen Pè Jean Marie Vincent, Guy Malary, yon bann lòt moun ki tonbe, jij ki te tonbe sou Martelly, avoka ki, se kòmsi pyès moun pa t konn bagay konsa, pyès moun pa t reyalize peyi a te gen yon ensekirite ladan l. Pyès moun pa t remake ke lajistis p ap mache anndan l. Epi toudenkou, tout moun rann yo kont ke gon pwoblèm. Donk, gon ipokrizi anndan peyi sa egzajere. Nou sonje jan te gon leve kouri lè jounalis la te mouri anwo a. Nou sonje tout sa k t ap fèt, mach pasifik, sesi, sela, nou sonje? Nou sonje Briol Lindor? Nou sonje lòt jounalis ki tonbe? Ebyen, gon seri de bagay, gon seri de remonte ki te konn fèt kont bandi yo. Se lè yon jounalis te tonbe wi. Nou sonje te gon dife k te pran. Tout palemantè, yon pakèt òm k ap pale, tout, sibitman tout moun se espesyalis an matyè de dife, sekirite, bagay, li enposib pou peyi, pou yon vil pa gen ponpye, gen palemantè ki di yo y ap bay kòb pa yo pèsonèlman pou genyen ponpye, etsetera, de bagay kòmsa. Nad marinad. Epi apre sa, tout moun bliye tout bagay. Bato zam debake, tout moun bouyi wololoy bagay. Apre sa, ou pa tande anyen ankò. Men kesyon m ap poze tèt mwen, èske se pa lajistis ki te sipoze fè swivi nan yon seri de dosye? Èske nan yon seri de dosye, èske lajistis oblije tann legzekitif? Se kòmsi se egzekitif pou ba l lòd pou mennen ankèt nan yon seri de dosye. Anpil jèn timoun k ap gade la ki gen dwa pa konprann. Lè y ap pale de Leta ayisyen, Leta ayisyen divize an 3 gwo pouvwa. Ou gen pouvwa lejislatif, ou gen pouvwa legzekitif, ou gen pouvwa jidisyè. Pouvwa egzekitif la ki gen ladan l prezidan, premye minis lan ki fòme gouvènman an, e lè minis, etsetera. Epi ou gen pouvwa lejislatif la ki genyen lè parlemantè. E lè bon a ryen ke n ap peye e tankou de moun tou nan egzekitif la. E ki genyen lè senatè e lè depite. Les déshonorables sénateurs et députés, epi nou genyen pouvwa jidisyè lan k ap simaye enjistis anndan peyi a. 3 pouvwa sa yo, se 3 pouvwa ke konstitisyon an di ki endepandan. Egzekitif la la pou l egzekite. Lejislatif la la li menm pou l fè de lwa. Gade sosyete a, gade, eseye fè de lwa ki an rapò avèk lavi nan sosyete a. Ki rapò avèk mœurs nou, etsetera, de bagay kòmsa. Mentnan, lè yon bagay p ap mache, ou yon bagay merite koreksyon, yo gen pou devwa reyini pou fè de lwa. E egzekitif la pa gen lòt bagay ke egzekite lwa sa yo. Epi ou genyen lajistis la tou k ap itilize lwa sa yo pou kapab, si ou vle, mete lòd nan lasite. Kisa nou remake? Nou remake nan tèt moun k ap viv ann Ayiti, gon sèl pouvwa, l rele pouvwa prezidansèl. Oh, prezidansyèl. M panse se te prezidansèl. Sa vle di ke yo dedwane ni azèk, ni kazèk, ni majistra, yo dedwane ni depite ni senatè ki gen dwa fè de lwa e veye egzekitif lan ki gen dwa konvoke, ki gen dwa voye minis ale, voye premye minis ale, etsetera. De bagay kòmsa. Yo bliye si gen lajistis ki gen pou devwa fè ankèt. Donk, yo wè ke se pouvwa prezidansyèl, malgre anpil fwa, prezidan yo aji kòmsi se pouvwa prezidansyèl. M renmen lè moun di m konsa, jistis la se jistis pouvwa li ye. Men sa rèd anpil wi mesye. Bon, on avoka ta dwe jennen, on avoka ta dwe, on jij, on avoka ta dwe nan ti soulye l wi. Alòske se li menm ankò k ap di w ke pouvwa jidisyè la vasalize par le pouvoir. Pou gen tout jij sa yo, tout avoka sa yo, tout moun sa yo nan yon sistèm, pou chak pouvwa ki egziste, li vasalize lòt pouvwa a nèt nèt tankou yon bagay ki pa gen moun ladann, ki pa gen moun ki gen kolòn vètebral ladann, ki ka kanpe k di non. Se kòmsi pa gen ankenn jij, pa gen ankenn avoka, pa gen moun nan sistèm nan ki ka kanpe, ki di non oubyen k fè yon lòt bagay. Sistèm nan kòmsi li restavèg pouvwa egzekitif la. Mwen menm mwen di sa yo se alibi ke yo ye. Mwen menm mwen plen zanmi nan sistèm nan e m ap pwofite salye zanmi m Marckenson, yon eminan avoka, yon eminan avoka ke sa se frè m, zanmi m, pwofite salye misye. Men lè w gade nan lari, ou wè des juges, des avocats, des commissaires de gouvernement, jij enstriksyon, etsetera k ap mache nan lari k ap mande jistis, alòske se yo ki fè pati de sistèm jidisyè lan. Se yon bagay ki grav wi. Kòman jij a avoka fè pa wont? Kòman yon moun ap viv nan, kòman yon moun fè nan sistèm nan? Pou w ap mache nan lari, pou w ap fè manifestasyon, pou w ap mande jistis, alòske se ou ki sipoze bay jistis. M pa konprann anyen nan bagay sa. M ap chèche konprann, m pa ka konprann. Tout analiz m fè pou m konprann, m pa ka konprann. De kote, ou gon egzekitif ki vini k ap fè kòb, ou konprann, etsetera. De lòt kote, ou gon pouvwa lejislatif ki pa konn wòl li, oubyen ki petèt vin konsyan de pouvwa ke l gen, li jis itilize pouvwa pou fè manipilasyon, pou fè kòb, fè aranjman avèk legzekitif, epi bon pouvwa jidisyè a yo bliye l nèt. E w ap wè de desizyon majè k ap pran nan peyi sa, pouvwa jidisyè a toujou fèmen bouch li. Se kòmsi l pa pouvwa tou. Ou non peyi lajistis ap mande jistis. Men nan ki eta n ye wi. Ou non peyi pou avoka ap di w oubyen yon jij ap di w sèt fwa si fòk gen jistis nan peyi a oh! Pou yon jij ap di m sèt fwa si fòk pa gen lankèt se pouswi oh! Ki Kiyès ki konn ap mennen ankèt yo? E pa lajistis? Kiyès ki, se pa jij yo ki konn mennen ankèt yo pou rann òdonans yo? Mete sou ankèt lapolis? Pou yon jij kanpe w ap di m sèt fwa si fòk gen jistis, sèt fwa si nou p ap, nou p ap sesi, nou p ap pran sesi, nou p ap pran sela? What the heck? Hey! Woy manman nou mele, gade yon peyi. Anmwe papa nou mele, gade yon peyi. Donk Ayisyen, ou menm ki jèn k ap viv ann Ayiti la, ki gen dwa pa konn sa k ap pase a, ki gen dwa pa konprann sa k ap pase a, ou menm ki etidyan an dwa jodi a la, ou gen anpil kesyon pou w poze tèt ou wi. Pou lajistis non sèlman ap mande jistis, men pou lajistis ap di sèt fwa si fòk gen bon ankèt, sèt fwa si fò gen bon jijman, sèt fwa si fò gen bon dis, sèt fwa si fò jistis randi, sèt fwa si fò gen bon jistis, sèt. What the heck? On jij avèk on avoka te dwe wont lè e te Ti Djo, lè e te Ti Joseph, lè e te Ti Mari, lè e te lè e te ti madanm nan k pèdi ki pran bal avèk pitit li hein, lè e madanm nan ki pran bal avèk pitit li nan machin nan, lè se ti entèl y arete, lè e nèg ki gen 6 setan 6 setan nan prizon l poko wè jij la. Kòmsi avoka yo avèk jij yo pa t janm wè pa t gen jistis, Yo pa t janm wè se enjistis y ap fè moun sa yo. E yo pa t konprann ke se yo ki responsab pou bay jistis. Dat jistis la ap fè enjistis. Dat lajistis ap fè enjistis an Ayiti. Sa nou pa konprann se ke lè bagay la pa frape pòt nou, nou di sa pa pwoblèm pa nou. Paske lè e ti frè nou, nou gen avoka nou ka al defann li, nou ka fè yon dil. Lè e ti fanmi nou, nou ka fè yon dil paske nou avoka, nou gen moun nan sistèm nan, nou ka fè yon jan la, l pa fè yon nwit. Men gen de moun ki gen 4 an, 5 an, 6 an ki poko janm wè yon jij. Alò lajistis pa t wè sa se enjistis? M pa konprann bagay sa mwen menm. Lè w nan yon peyi ou se jèn k ap viv epi w ap gade avoka, jij, tout kalite jij, jij de pè, jij denstriksyon, grefye etsetera ki anndan sistèm nan, ki se yo menm ki dwe reglemante sistèm nan, k ap travay nan sistèm nan pou pèmèt ke sistèm nan fonksyone, se yo ankò k ap denonse sistèm nan. Se yo ankò k ap di il faut que cette fois-ci jistis bay. Fò w reflechi wi. Lè w gade de palemantè ki te la pou te fè lwa pou korije yon seri de bagay. De palemantè ki te la pou fè de lwa pou korije pwoblèm ensekirite a. Ou pa wè gen yon palemantè ki te nan Scoop FM? Lè jounalis la ap di l, ok, m konprann ke jodi a la ou nan lopozisyon, w ap pale de sekirite a, ou di ke se gouvènman an ki bay zam, ki fè ke gen ensekirite anndan peyi a, etsetera, e li gen tout gang yo nan men l. E, ok, antanke depite 3 fwa, ou te prezidan chanm depite, ou vin senatè, etc. Si w tande l k ap gonfle gòj li, wi, depite 3 fwa, m te kestè, m te se, avoka a di l, kisa, ki aksyon ke ou menm pèsonèlman ou konnen w te poze, ki te dirije l vè rezolisyon pwoblèm sekiritè la anndan peyi a? Ou konn kisa l di? E pa pou sa m te vin la. M konprann ou wi, yo voye w. Se sou mwen w voye bagay la. M pa vin la pou m pale de tèt mwen. Kounye a la m vin la pou m poze, pou m reponn de kesyon. Kounye a w vle voye bagay la sou mwen. Se voye yo voye w. Se sesi, se se. Guess what? Paske l pa gen anyen l ka di nan bilan pa l. Kòm bagay ke l te fè ki te vize a rezoud pwoblèm ensekirite a. Paske nou gon w peyi kote ke de prezidan di erije tèt yo kòm un seul homme, kòm si se yo ki gen tout pouvwa, e palemantè yo ki anba anba konnen ke se yo ki gen plis pouvwa a, yo pa regle anyen ki serye, se al lage matyè fekal anndan palman an, fè ti vagabon antre anndan palman an, pran kòb nan men gouvènman pou vote lwa, pou vote premye minis, pou vote sesi, yo pa janm prezan nan seyans yo, yo pa janm fè deba, yo pa janm regle anyen ki serye, men pandan se tan yo pase, paske yo gen gwo kay, yo ka vwayaje, pitit yo, madanm yo nan konsila, yo pase pou tèt pa yo, yo pa janm regle anyen ki serye, men yo konnen ke yo non popil, y ap viv nan yon sosyete kote ke tout moun vize yon sèl bagay, nèg ki prezidan an. Si yon chyen mouri nan lari a, se li. Si w tonbe nan yon tou nan zòn bò lakay ou a, se pa majistra ou wè. Se prezidan ki fè w tonbe nan tou a, paske pa gen prezidan, ou pa ta, si te gen prezidan, ou pa ta ka tonbe nan tou a. Si gen pwoblèm sikilasyon anndan peyi a, se paske prezidan an pa bay, pa mete sikilasyon, pa rezoud pwoblèm sikilasyon an, ki fè ke ou gen pwoblèm sikilasyon, ki fè gen lanmò. Si tout bagay ki pase, se paske nou pa gen prezidan. Donk, yo mete sa nan tèt nou. Donk, tout palemantè ki pa regle anyen serye, ki pa fè anyen, tout pase pou byen. Tout moun ki nan sistèm jidisyè la, k ap kite moun fè 5, 6 an san yo pa wè jij, se paske pa gen prezidan. Tout, se kòmsi lè 3 pouvwa yo pa, se kòmsi lè 3 pouvwa yo pa endepandan. Epi gon mo m wè moun yo renmen, renmen repete, oh oui, le président de la République est le garant des institutions. Il a le devoir ou bien la responsabilité, hein, de faire fonctionner les institutions. Ou wè, yo itilize l nan lè pa yo, lè l bon pou yo. Poukisa m di yo itilize l nan lè pa yo, lè l bon pou yo? Se paske, kan sa va mal, yo vle rann le pouvwa egzekitif, e le prezidan. M pa vle moun panse kòmsi m ap pale de Jovenel, m ap pale bagay k ap fèt depi an 86. Lòske sa pa mache pou yo, se le prezidan ki koz ke tout enstitisyon yo pa mache. E kant prezidan, kèlkeswa prezidan m ap pale a, ta poze dè aksyon oubyen dè bagay, yo di, e, ekoute, ou gon fo, e pa okipe prezidan ki gen foli, se yon apranti diktatè, paske les pouvoirs sont indépendants. Epi yo pale w de Montesquieu, le pouvoir arrête le pouvoir. Donk, tout moun dakò ke konstitisyon an gen pwoblèm. Tout moun dakò ke konstitisyon an fò l chanje. Men se pa ou k pou fè l. Se pa Aristide ki te sipoze fè l, paske si Aristide fè l, l ap fè l pou li. Se pa Preval ki pou fè l. Si Preval fè l, se konstitisyon pa l l ap fè, sesi, sela. Nou pa rive fè l sou 2 ou 3 pouvwa tranzisyon ke nou di n genyen yo. Si l pa plis. Nou pa fè l sou pouvwa konstitiye, pou pouvwa lejitim yo. Nou pa fè l, nou pa janm fè l sou pouvwa de tranzisyon yo. Chak fwa l gen pou l fèt. Oh non, nou pa ka kite entèl fè l, e si l chanje, si l chanje, men nou tout dakò ke pouvwa a gen pwoblèm, e konstitisyon an gen pwoblèm, nou tout dakò, nou tout vle tou, se nou k pou chanje l. A chak fwa nou rive nan pouvwa, opozisyon an di non, ou pa ka fè l, e il faut, il faut, il faut, il faut. E sa k fè tou n pa janm genyen konsèy elektoral pèmanan paske a chak fwa, il faut une négociation pour avoir les élections. Paske fòk gon negosyasyon ki fèt pou m bay moun pa m, pou kòb la fèt. Nou tout dakò ke ou pa ka gon prezidan ki fin fè kanpay li, ki genyen pwogram ni, epi ou mande l ke fò chak nèg gen minis e direktè jeneral, kòman ou konprann ke pouvwa sa pral akòde? Nèg ki soti nan opozisyon nan plizyè sektè yo vin rezoud pwoblèm sektè pa yo a, pati politik pa yo a. Kòman ou konprann pouvwa sa pral akòde? Nèg ki vini nan gouvèneman an e ke se opozisyon an k bay la, li tankou se yon espyon l ye anndan pouvwa a ankò. Chak lè pouvwa a monte fò l fè negosyasyon pou premye minis, fò kòb bay, fò tout bagay fèt. Tout moun dakò konstitisyon an gen pwoblèm, men nou pa dakò pou pèsòn chanje l. Wi, ann ale sou afè kesyon ke konstitisyon an di le président est le garant des institutions. M te di l deja nan yon videyo. Se tankou m ta di w, yon moun kite w avèk yon timoun, li di ekoute, ou gen responsabilite pou ke tout bagay fèt byen, pou ke timoun nan, premyèman, li pran swen, men anyen pa kraze anndan kay la, ke l pa soti nan lari a, ke l pa soti nan lari a pou machin kraze l, ke l sesi, ke l sela, ke l se lòt bò. Aprè sa, l di w, ekoute, raple w ke ou pa gen dwa rele sou li, ou pa gen dwa bat li, ok, ou pa gen dwa rele sou li, ou pa gen dwa bat li, ou pa menm gen dwa kenbe men l. Ou pa gen dwa anpeche l fè sa l vle fè, paske li endepandan, l granmoun. Men antretan, kèlkeswa sa l fè, ou responsab. Alò nou wè sa fè sans? Nou wè sa fè sans? Nan tèt nou, nou wè sa fè sans? Antoulèka, m te vle pale sou kesyon, mwen menm sa k te atire atansyon m nan kesyon avoka k ap pran lari yo, k ap mande jistis. Mwen menm mwen di tout te dwe wont. Se yo k la pou bay jistis. Yo pa gen dwa ap mande jistis. Yo gen dwa revòlte de yon krim ki fèt. Yo gen dwa revòlte. Yo gen dwa endiye. Yo gen dwa denonse krim nan. Men pran lari pou ap mande jistis, c'est une honte. Si lajistis ap mande jistis, e mwen menm, e ti Pòl, e ti Pyè, bon lajistis pa ka bay tèt li jistis. Epi sa k pi dwòl la, se mefyans nan aboutisman ankèt la. Se mefyans nan yon evantyèl jistis ki ta ka bay nan ka mèt la. Alòske nou responsab pou nou bay jistis. M pa konnen, petèt ke kèk avoka ka kòmante anba videyo a, fè m konnen, fè m konprann sa. Non sèlman nou responsab pou nou bay jistis, men se nou k ap mande jistis. Nou pa kwè ke jistis la ka bay jistis. Nou pa kwè. Gade, nou pa fè jistis la konfyans. C'est une honte. Nou trè pesimis a lide ke jij la ap jwenn jistis. Nou trè pesimis aske lajistis ap fè travay li jan kòmsadwa. Nou trè pesimis, hein, aske ankèt la ap abouti. Kiyès k ap fè ankèt la? Lajistis. Gade yon peyi mesye. Beaulieu gen rezon l avè nou. Haïti est un grand petit pays. Men kanmenm mesye. Nou fout deranjan. Nou blèm. Nou moutre jenès nan peyi sa pa gen espwa pou peyi a. Nou pa, nou moutre. Premyèman, lefè ke nou fè sa, se prèv ke nou pa menm rekonèt fòs nou antanke pouvwa. A part entière. M tande moun ap di premye pouvwa, dezyèm pouvwa, twazyèm pouvwa, sa pa egziste. Jiskaske yo menm di laprès se katriyèm pouvwa. Mande w.